Mezanmi, m pa gen moun ki vini la. Kay la pa kase, sèl Jesi m te bay yon ti woulib. Ou konn lè moun pèdi, ou ka fè yon ti dout. Ah machè. Ou ka fè yon ti dout. Non, m pa nan pwoblèm sa, m pap ba w manti. Men lè m di sèl ou a, m pa di se ou k pran l non. Li di, ah bon, men ou pa zanmi w woulib, zanmi w, ay, ou wè pale m pale la. Telefòn nan vòlè yo ban mwen. Li di w pa zanmi w woulib, se zanmi w ki pran lajan. Kounye a la la li di w se mwen ki pran. Pou otan Jesi, si m te rele w m te mande w koze pitit, si m te si se ou m t ap rele w mande w wi. Patricia. Ki moun ou konnen ki pran lajan ankò? Simon pran lajan wi. Kòman Simon pran lajan ankò? Aah, kwè. Se lè li kite telefòn nan jouk pa pou li a. Simon fè m fè 3 semèn nan kay la, m pa dòmi, m pa manje, m pa ka kanpe. Tout jounen Patricia ban m kòb la, kòb pa pou mwen. Kounye a la, ou sonje Mariz, ti dam ki nan nursing home nan. Kounye a la, k ap fon eso, m pale avèk li, m pran premye men an. Kounye a li di m sa, li di m, kounye a la li konnen m nan eso a, li di m ay pran kòb eso a pou m bay pou li peye nèg yo. Kounye a la m pran 4000 dola nan men Mariz, m pote bay Simon, li mete sou 13000 dola la, li okipe fanm sa wè li gwòs pou li bay gwòs, li bay gwòs la. Kounye a la jou pa jou la, Bondye di ase, li kite telefòn li an la, epi m t ap antre, Telefòn ap sone m tou pran l, m antre nan kontak m wè mesaj kote li di patnè m bon sou Patricia wi nèg. M fin pran kòb la m fè l ban m 4000 dola ankò, li panse li te gen lespri. Epi se nonm mezanmi nou nonmen nan salte sa. Simon. Lè mouche a di m bagay sa m tèlman fache m pa kache di w e menm kote a m t ap rele w wi, aprè sa m di an m pa ka rele w nan telefòn bagay sa se fas a fas pou m vin diskite l ansanm avèk ou paske aktyèlman la cheri m pa gen pwoblèm 13000 dola. Mezanmi pou papa pitit mwen, pou yon fanm ta ansent pou m pral foure menm. M konnen Jesi ou di m nèg ou an son KPS li ye. M poze paske m son moun pitit nan moman la, m pa ka fè kòlè, doktè di m piga m fè kòlè, piga m nan pale anpil, sensèman m pa kache di w m tèlman te fristre lè m tande bagay la m te nève. Lè Maro di m bagay la m fache anpil. Men aprè sa m di an an. M sipoze wè ansanm avèk ou pou ka eksplike m kòman pou fè pèdi yon kòb pou panse se mwen ki pral l ap bat pou e li di m konsa ke. An men Simon sa menm gen tout defo. L ap bat pou li pou li visye, li vòlè, li bouzen, li gen tout defo. Li landjèz. L ap bat pou li anmède tout moun, mwen menm lè m mouri la pou pa gon moun ki wè. Non men banm di w yon bagay, yon nèg konsa se pa yon nèg pou t fè vi w avè l non cheri. Nèg sa pa gon pa w ap rive non. Si l te bon, l te bon nan yon moman, men kounye a manje a gate, lè manje a gate ou pa gen anyen ou ka fè avè l non. Se jete l wi. Se kite pou kite nèg la wi. M wè sa w di a, m ap kite Simon. M ap kite Simon men se pa kounye a. Kòman w kite l pa kounye a? Lè l fin touye w? Kote redi m yo? Kote tout 12 an redi m yo, pèdi tan m yo, travay mwen yo, Simon manje, Simon itilize a? Men pa di sa w kite l vin tiye w? Ti pitit ou a vle grandi san manman? Bondye pap bay pouvwa sa. Fòm fin manje. Men pou yon gason ap leve men sou ou konsa, imajine yo di m kisa gen nan li la ankò ki bon. Lè Simon te bouda chyen. Kisa gen? Oh paske li gen de gouden ka peye bil la. Paske li gen de gouden kounye an ka peye bil la kòmsi pou de gouden ka peye bil wap kite l kokobe wap kite l tiye w. On bon jou gen dwa se zye w li pete wi. On bon jou se kòt ou l ka kase, on bon jou se ponyèt la ki ka kase wi. Gade eta moun nan mete mak sou ou. Epi avèk moun sa a wap di pou de gouden. Kouman pitit ou pa gen fòs pa gen kouraj ou pa ka travay? Ou ka travay pou te kè tèt ou, pou te kè pitit ou. Oubyen si w ap kite ansanm avèk li, ou kite avè l, ou plen moun nan la child support, ou ba l alimoni ou fè l te kè w. Kòmsi w te nan may. Non men, se pa kòmsi m te nan may. Cheri, pa gen kesyon w ap fin pran. Ou wè lè yon fanm avèk yon gason. Nèg la ap maltrete w, nèg la ap fè w pase mizè, l ap bat ou. Se dènye pwen an pou l ye. Paske yon bon jou l ka tiye w. Pou de gouden moun nan gen, piske moun nan ka peye kay, moun nan ka pran swen, ou menm paske w pa epi w ap rete la anba l. Oh, oh. M sezi wi. Franchman m pa vin la pou nouvèl sa non. M vin la, m deplase lakay mwen, m di m pa di mari m kote m prale. M pa di pèsòn moun kote m prale, m just leve m deplase. Mwen menm bon rad m pa mete sou mwen pou yo pa sispèk se sòti m sòti, paske mari m pa vle m sòti. Pou m ka di l te mache m al fè ti mache. Men dezinye, bon, imajine w, si se yon bon mari, èske li t ap rele w di w sa? Hein? Panse a sa. Mwen menm fason ke l di m li an, se paske mwen vin la, epi m pa jwenn ou, li mande m si m pa rele w, m di non m pa t rele w. Epi se konsa li kòmanse di m li vin la tou l pa jwenn ou. Epi li kòmanse pale, di bon se de bagay w ap fè, li pa ka konprann, genlè se nan lòt nèg. M di non, mezanmi se sa m di, m di madanm ou son moun, bon m pa di mwen menm mwen ba ou konsèy pou te fè lòt nèg sou li, e m p ap ba w manti, bon mwen menm on nèg konsa m pa kache di w franchman, m t ap bouke gen lòt nèg sou li. Ou wè kòs mak sa l mete sou mwen, se lan on lòt nèg ki pou ta efase l. Ya. Se nonm on lòt nèg ki pou ta fasil. Kò m k ap fè m mal la, se on lòt nèg ki pou ta ban m masaj. Yeah. But kòm ou menm ou se on moun ou poze, ou pa vrèman nan vi sa, m respekte sa. But guess what pitit mwen, w ap fè vi w malerez epi li menm l ap enjoy lavi l. Se sa k lavi a. Lè w gen mari w, l ap banboche deyò, ou menm ou ret.